Bonjou, bonswa, sa va depan de lè w ap gade videyo a. Mwen envite w abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la, kontinye pataje videyo Haitian Pearl yo, kontinye like. Sou chanèl sa a gen yon ti goute Haitian Pearl vini ansanm avèk li, m espere ke nou kontan tande e nou kontan gade, trè byento lòt bagay yo ap vini, men fòk nou ankouraje, se poutèt sa Haitian Pearl ba nou ti goute sa a pou nou kapab goute, pou nou ka jwenn rès bagay la, paske rès bagay la, e li k ap vini avèk tout ma, tout ponma bagay la, paske sa se ti tèt anlè a Haitian Pearl bay. Ou konprann? E ti tèt la l bay, li poko bay tout, ou konprann? Men fòk ou abòne avèk chanèl la, fòk ou pataje videyo yo pou nou ka konnen tout bagay ki pral vini yo. Paske m pa ta vle nou rate anyen, paske sa k pral vini yo se bon bagay, se bèl bagay. Fòk nou, si nou te la lan lè l pa t gra, men lè l kòmanse gra, fòk nou la. Ok? Ha, jodi a, videyo jodi a, se yon videyo ki vrèman enteresan e ke m panse tout moun pral renmen videyo sa. E konsa tou gen moun ki ka pa renmen l. Ankò, m ap di lè nou gade videyo, fin gade videyo nèt, epi kite kòmantè. Kite kòmantè, poukisa? M ta renmen nou poze m kèk kesyon kounye a la. Kounye a la, m bezwen tout, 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 tout fanatik mwen yo poze m kesyon nou vle, poze m kesyon nou vle, m ap reponn li nan yon videyo. Ok? Jodi a, mezanmi, videyo sa tèlman pral fè moun ri, gen anpil moun ki pral sezi, yo pral di, oh, Haitian Pearl ki te konn pale de bagay sa yo? Wow! Oh, m vrèman sezi. Ebyen, nou tande. Poukisa k fè, lè ke w gen mennaj ou, fòk ou chèche konnen kòmsi sa l renmen, sa l pa renmen, paske moun nan li menm, sonje ke nou se moun vrèman, nou pa menm moun, nou pa soti nan menm vant, nou pa gen menm edikasyon, nou chak se yon moun diferan, nou chak panse nan yon fason pa nou, konprann? Pa bliye, ou kapab renmen avèk yon moun, ou gen fason pa w, li gen fason pa l, ou gen sa w renmen, li gen sa l renmen, ou konn sa w vle, li menm li konn sa l vle. Sa vle di nou se de moun diferan, nou pa menm moun, ou konprann? Ou kapab renmen sa, li menm li pa renmen l. Ou pa ka fòse l pou di ok, si w renmen sa, fò l renmen l, paske li menm li se li menm, ou menm ou se ou menm. Sa vle di sa l renmen, ou p ap ka renmen l. Sa w pa renmen, li p ap ka renmen l. Sa vle di, e depi la pou nou wè èske n ap kapab kontinye. Ok, lè w renmen avèk yon moun, dèfwa ou chèche takinen l, ou chèche fè l de bagay ou konnen l p ap kontan pou wè, ou ka pa fin konnen tout moun nan vre, ou ka pa fin konnen tout atitid li vrèman, tout defo l vrèman, men ofiyamezi w ap vin konnen kèk ti defo nan moun sa, kisa l renmen e kisa l pa renmen. Ok, lè ke w renmen ansanm avèk moun nan, ok, kit li te fi, kit li gason, m pa fè videyo sèlman pou fi ni pou gason, paske mwen menm lè m fè videyo, m pale pou tout moun an jeneral. M pale pou ni fanm ni gason. Ok, lè nou renmen, kounya la, sa ka rive w renmen fèt, sa ka rive w renmen banbòch, epi nèg la pa renmen banbòch. Sa ka rive nèg la renmen banbòch, fi a pa renmen banbòch. Sa vle di, nou se de moun diferan, nou p ap janm ka renmen menm bagay. Ebyen, lè nou diferan konsa, nou vin arive nan kay, si ke m renmen fèt, ok, m chwazi fè tèt mwen plezi, m fè fèt. Paske m konn mari m pa renmen fèt, m ap fè fèt pou tèt mwen, men kanmenm l ap la, l ap okouran de tout bagay. Sa ka rive, anivèsè mari w rive, mari w pa renmen fete fèt li, men ou menm ou ka chwazi fè l yon sipriz. Ou pa oblije ap poze l kesyon, ou konnen fèt la pral rive la, kisa n ap fè, kisa n p ap fè. Dèfwa, ou kapab chwazi fè tèt ou plezi. Si moun nan pa renmen fèt, ou fè fèt pou tèt ou. Ou fè tèt ou plezi avèk sa ke w renmen, si w gen posiblite. Si w pa gen posiblite, ou deja te wè moun nan e konsa l ye depi nan renmen, lè anivèsè w rive l p ap menm sonje menm, lè dat maryaj ou rive l p ap menm sonje menm, sa vle di ou pa bezwen pran sa pou fè l tounen yon pwoblèm nan fwaye a, jis pou fwaye a kraze, sa pa ka koz fwaye a kraze. Bon, petèt tout moun pa menm. Sa ka rive ou menm ou renmen fèt, lè jou dat maryaj ou pral rive, ou konnen ou gen ou fon yon bidjè, epi ou fon plan, epi avan, epi lè ke ou fè plan sa, ou fè plan an, lè dat maryaj ou rive, epi ou di, ok cheri, ou konnen, demen si Dye ve se dat maryaj nou, nou pa ka rete san n pa selebre, san n pa bagay, ok, m ap fè yon dine, m ap envite kèk zanmi vin manje ansanm avèk nou. Si l di cheri, kote w jwenn kòb sa? Epi w ap di cheri, mwen te gentan fè yon bidjè depi nan kòmansman ane a, paske m konnen ke w pa renmen fèt, mwen menm m te just vle fè tèt mwen plezi, m vle fè yon bagay. Bon, se tan kòb, se men kòman, men pa kòman, m te sanble kòb la. Se pa gen anyen nan sa. E si moun nan vini li di, bon, ou konnen, kote w jwenn lajan sa? Oh, sa w te bezwen konnen? Ou pa konn lè fèt mwen rive, ou pa konn jou dat anivèsè m, kisa w bezwen konnen? No, pa pale konsa. Wè si w pale konsa, m garanti w relasyon an p ap dire. Se nòmal, nèg la kapab fè fèt la, ou menm ou kapab fè l tou. Nèg la ka sonje fèt la, ou menm ou kapab sonje l tou. Se nou l'un à l'autre kòmsi mwen menm ou se ou menm, mwen menm mwen se mwen menm, ou pa renmen fèt, mwen renmen fèt, m ap fè fèt mwen. Si m pa gen lajan, petèt m kapab ale nan studio, m fè cheve m, m fè kò m bèl, m ale m fè foto, tout bagay, m achte sa k fè m plezi, epi si m gen pitit, mwen manje ansanm ak pitit mwen, oubyen mwen envite kèk zanmi vin manje ansanm avèk mwen, mwen fè manje oubyen m manje ansanm ak mari m. Ou pa t bezwen te fè yon pakèt bagay. Kisa ki anivèsè yon maryaj? Anivèsè yon maryaj kapab fèt chak jou petèt. Se fason nou ye nan nou trete relasyon an, fason nou trete, si relasyon an gen 15 an, se fason nou te viv pandan 15 an sa a nou kapab selebre. Ebyen fèt la se lè ke ou respekte tèt ou, ou respekte mari w oubyen ou respekte madanm ou, ou respekte tèt ou, ou pran responsablite w antanke gason, ou pran responsablite w antanke fanm, pou mwen se sa ki yon fèt maryaj, pou mwen se sa plis ke sa plis ke lè dat maryaj la te rive pou n t ap sonje. Si n pase tout yon tan n ap viv an hing hang, tèt nou kòmsi nou toujou ap joure, nou toujou pa kontan, epi pou wè e lè dat maryaj sa rive, e lè sa w ap fè tèt ou cho, w ap di nèg la pa di w ki lè fèt ou, li pa swete w bagay, sa vle di nou pa t gen yon bon vi deja. A e pou nou sonje fèt la, pou nou selebre, se lè ke nou ap byen viv, nou youn konprann lòt, nou respekte lòt, pandan 15 an sa, nou fè 15 an n ap viv byen. Sa ka rive nou gen ti fache, lang a dan pa janm pa mòde, èske tu konpran? Epi kounye a la menm, m sòti n ap fete. Anivèsè mennaj ou rive, bon, gen gason k pa konnen sa, anivèsè mennaj li ka rive, li pa menm sonje menm si jodi a e te fèt li. E lè l wè fi a mete bagay sou stati l, oubyen depi lè w ap renmen ansanm ak moun nan, premye kesyon, se konvèsasyon nou, se kòman w rele, e ki laj, oubyen li pa, yo di, yo pa fasil mande ki laj ou, kòman w rele, mwen rele entèl, ok. Apre kèlke tan, e ou menm kòman w rele? M rele entèl bagay. Epi nou kòmanse konvèsasyon nou, nou youn chèche konnen lòt, chèche konnen lòt, kòman l ye, kòman dis, kòman dat, kilè fèt ou, nan ki ane w fèt, nan ki mwa w fèt, nan ki dat, pou le konbyen, konsa nou tou de konnen dat, ok, jou sa a m pa ka bliye l, paske depi lè m t ap koze avèk entèl, entèl, oubyen depi lè entèl t ap koze avè m, li te mande m ki dat mwen fèt, oubyen nan ki mwa m fèt, sa e depi mwa sa rive, mwen m pa gen dwa bliye l. Depi mwa sa rive, m pa gen dwa bliye l. Ou wè si m bliye fèt ou, konnen m pa renmen w. Si m bliye, m pa ka ansanm avè w, m renmen avè w, m fè dèzane ansanm avè w pou m pa ka sonje jou fèt ou. Lè jou fèt ou rive, e lè m wè w mete sou stati ou oubyen e lè m wè w mete yon bagay sou pwofil ou pou m di, o e jodi a pa jodi a e te fèt entèl? Ebyen nou pa kominike vrèman, nou pa pale vrèman. Pa bliye, tout sa yo konte nan relasyon. Sa ka rive w ka, nèg la ka pa renmen l, men si l son moun ki konn okipe w, ki konn pran swen w, ki kapab, ki konn ede w, dèfwa ki konn fè w ti, oh! Ou konnen gen anpil relasyon k kraze paske e relasyon sa yo manke, kòmsi youn manke fokis sou lòt. Menm jan gason ka fè w yon sipriz, ou menm ou kapab fè l yon sipriz tou. E gen moun ki pa konnen pou yo fè sa non, ditou. E o se sèlman ban mwen. No. E pa sèlman ba ou. Dèfwa fò w fè moun nan tou. Fò w fè l kado tou. Jodi a l kapab pase la l wè yon bagay l achte l pou ou, men mwen achte l pou li tou. E alò, pa gen anyen k sot sou ou. W ap toujou rete ou menm. Se sa ki yon vi. Yon vi se pa sèlman lè w ap mennen 2 3 mil dola w ap manje byen lakay ou chak jou, epi nou youn pa janm gen kè kontan, e chak vi. Pito w gen kè kontan chak jou ou pa byen manje. Paske ou wè depi kè w pa kontan w ap vyeyi vit. W ap vin sanble a vye granmoun anvan lè w. Paske ou nan yon relasyon kè w pa kontan, ou pa janm ka souri. Ou pa janm ka souri tout lasent jounen, w ap kriye. Dlo nan zye w pa janm seche. Lèse m di w yon bagay. Ou wè nan relasyon w, pa bat pou fokis sou enterè. Depi w wè w fokis sou enterè sèlman, w ap wè. P ap gen lanmou vrèman. Paske finalman, jou pa ta gen enterè ankò, w ap wè, ou pa gen yon san pou moun sa, ou pa vle wè l, tout lasent jounen, w ap di, oh, pou sa m te vin fè la, poukisa m te antre la, bagay. Men wè, lè se kè w ki renmen yon moun, li te mèt jan sa ye, moun nan te mèt vin pèdi djòb li, moun nan te mèt vin tonbe, w ap toujou santi moun sa ke w renmen l, ou pa ta renmen anyen ki mal rive l, ou pa ta renmen ke okenn malè rive l, paske ou renmen l. Ou renmen l, ou pa t renmen l paske li te posede lajan, men ou renmen l paske kè w te vle l. Kite kè w aji, ok? Bon, pou ki rezon anpil moun toujou ap di ke, bon, yo pa gen chans nan relasyon, oubyen lè yo fin jwenn moun nan, jan yo te jwenn li lè yo t ap koze a, se pa li yo jwenn demen? Ebyen, sa k fè moun ou te jwenn lè w t ap koze a, se pa li w jwenn demen an? Pa bliye lè nou t ap koze, se te yon lòt bagay. Si ou te gen yon kote w te bezwen rantre, ou te oblije fè tout sakrifis, tout sa k depann de ou pou te kapab rive. Men imedyatman ke moun sa fin reponn ou, w ap wè se pa la menm choz. Ou wè lè w t ap koze avè l, ou te rele l chak minit, chak segonn, ou te vle wè l nan kòl videyo, ebyen lè l fin reponn ou, ou wè sa w di. M pa renmen pale nan telefòn anpil non. M pa renmen tèks non. Men w bliye, si se te yon powèt ou te tounen tout lasent jounen pou w ap ekri moun nan, tout lasent jounen pou w ap, ou gon bèl tèks w ap chèche pou voye ba li pou fè l sedwi l, pou sedwi l. Ebyen lè l fin reponn ou, kan l kòmanse gen de twa mwa avè w, ou pa p, si l ekri w, si ke li pa ekri w, ou pa p ekri l, Si ke li pa rele w, ou pa p rele l. Lè w rele l, lè l rele w, ou di ke ou pa renmen ekri nan telefòn, ou pa renmen pale nan telefòn, men lè w t ap koze a, pa bliye w te gentan bay yon abitid nan kòmansman. Abitid sa w ke w te bay la, si toutfwa w pa kenbe menm abitid sa, moun nan ap toujou vin wè w pa renmen l, l ap toujou vin wè w pa vle l paske ou pa gen menm abitid lan ankò. Ok? Se sa k fè depi nan renmen, depi n ap koze youn ak lòt, epi w toujou di ok, ou konnen m pa renmen pale nan telefòn anpil. Si toutfwa w ta wè ou rele m m pa reponn oubyen ou ekri m m pa reponn, konnen ke m okipe. Men e pa lè moun nan fin reponn ou lè sa pou w ap di ke ou pa renmen pale nan telefòn. Ok. Dezyèm lòt bagay, men yon lòt bagay m ap di ankò. Lè ke moun ou renmen avèk yon moun, e nou gentan renmen, tout bagay fèt. Paske kounye a e konsa bagay yo ye, depi moun nan renmen, tout bagay fèt. Ah, pa bliye, wè lè w fenk renmen ansanm avèk yon moun, li pral voye, li pral mande w foto sexy. Foto sexy, oh li bezwen wè kò, li bezwen sesi. Ou wè avan w voye foto sexy bay moun sa, ak tout vizaj ou oubyen bagay, ou wè moun nan ap fè foli a, fò w sur ke moun sa ap ret avè w oubyen ap ret renmen avè w, fò w sur ke se yon moun ki renmen w, fò w sur ke se pa yon moun k ap rive devan k ap ba w pawòl jis pou l kite w. Pa bliye, moun sa, lè w fin voye foto sexy ba li ak tout vizaj ou, kan l gen yon pwoblèm ansanm avèk ou, kisa l ap fè? L ap chwazi pran foto sa yo pou li fè w mal, pou li pibliye, paske ou te renmen ansanm avèk li, ou vin di l ou p ap renmen avè l malgre si l ap fè w soufri, ou sipoze ret soufri koz de foto sexy ou te voye ba li avèk tout vizaj ou a. Avan w fè bagay sa yo, fò w swiv avan. Ou ka fè 2, 3, 4 mwa, 1 an ak moun nan w ap renmen ansanm avèk li, epi ou pa chwazi voye foto kò w ba li. Ou konprann? E pou w swiv tou. E pa kan moun nan di foto sexy, ou voye ale. Epi aprè 1 mwa, ou tande renmen sa pa la ankò, epi w gade wè foto w ap pibliye. Kisa w ap fè? Lè sa w ap mache kriye tout la sent jounen, oh mon Dieu, poukisa se ou sa rive? Men ou te kòz. Paske ou te fè, ou te kouri, ou te aji avèk emosyon, ou te aji san reflechi. Lè ke w aji san reflechi konsa, sa konn pote malè. Ok? Aprann reflechi avan w fè yon bagay, pa kouri fè anyen nan tèt cho. Wè moun nan k ap jennen w pou voye foto sexy a, kò se pou ou. Ou ka fè sa w vle avè l. Si w vle voye, ou ka voye, si w pa vle voye, ou ka voye. Ok, yon lòt bagay ankò. Ou renmen, ou gen mari w, ou kouche ansanm avè l, l ap fè lanmou avè w oubyen l ap fè sèks ansanm avè w, kisa w fè? Ou fèmen kò w. Oh, cheri, pa manyen m la, cheri, pa manyen m la, pa manyen m la. Lè l pa manyen w la, kiyès pou l al manyen la? Ban m di w yon bagay, dèfwa fò w bay moun nan feeling tou. Fò w met moun nan sou sa tou. Fò w fè kan moun nan wè w pou li anvi w. Kan l wè w pou berejèn li met tèt li anlè. Oh. Gen de fason, lè w wè moun nan.